Mak Lavi fè konnen ke se sa se koreksyon l pote nan menm vèsyon mizik Axel fè avèk Tony an. Tout moun ta sipoze fyè de sa. Sa vle di si m wè yon erè fèt nan bò peyi pa m nan, m jis korije sa. Sa vle di, si, ban m di w yon pawòl, e m toujou vle moun konn sa. Ou wè lè yon lòt, lè w ap prezante peyi w, menm nan sèks w ap fè, lè w ap reprezante peyi w, gon jan pou w koupe lòt nasyon an. Sa vle di fò w koupe l yon jan pou w di m vin reprezante Ayiti. Alò, sa vle di ou fè eksperyans lan deja? Menm yon lòt nasyon pral koupe w di sa se drapo w vin, e nan tout fason, e nan batay ou ye, ou vin reprezante peyi w. Sa k te pete pa dwe repete. M jis Ok, ok. Avan ke m fè moun yo tande mizik lan, m ap tou poze kesyon sa. Nòmalman, èske notoryete ke ou te chwazi oubyen te swete reyalize avèk mizik sa la, èske ou panse ke ou sou wout siksè a la aktyèlman la a, pa rapò de koreksyon ou di ou fè a, oubyen nòmalman èske ou panse gen bagay ki manke pa rapò de sa ou te prevwa fè nan mizik lan, oubyen tou èske tout sa ou fè yo se bagay nòmal? M pa konnen, so. Bagay nòmal li ye, paske tout sa m fè yo, ou ka wè lè w ap tande l, lè w ap tande m se yon Chris Brown rabòday, lè w ap tande kòmansman mizik sa a. Ou konprann? M pa chante l an fransè non, m chante l an kreyòl, men w ap wè Chris Brown rabòday la m ye. Sa vle di m se tout sa, fèt e founi rabòday. W ap wè jan m fè l la, la menm mèt mizik la ap tande l, l ap di kèt! Sa agreyab a lorèy wi epi bay aparèy volim. Se chante nou menm nou pa rele. Rabòday kounya e kanpe chante li ye 2025 depi w pa ka chante zafè mwen Mazo Djo beat nou gen nenpòt 2 mizik kap sòti aprè sa sak rete yo yo k mirak sa pa anyen. Oh! Sa vle di sa pa anyen la? Non, pase kisa m vle? M vle rabòday kanpe chante. Pase rabòday se, m pap ba w manti m pa kreye rabòday non. Men m wè tandans lan twò bèl pou n chita ap voye moute leve 2 men anlè everyday. Leve 2 men anlè, chawa pete kounya chawa rive nan lè pou l kaka epi pou chawa mouri. Chawa pa ka fè vi l ap pete. Ou konprann? Bwa pa ka ap kale toutan, fò bwa gen po kounya. Ou konprann? Sa vle di li lè pou bagay yo update, kachap kachap zèl, sa e bagay sou kowona. Ou konprann? Sa vle di kounya la nou vle bagay update 2025 m kanpe an grenn 5, m gentan nan 5 mèt 50 lan. Swa yo kite m fè gòl la oubyen yo fè penal sou mwen pase m pa vin pou lapè. S on joke move. Zojo beat vag lavi. Yeah. Ok, nòmalman, e mizik sa a, ou fè l avèk Zojo Beat. Yeah. Lòt mizik lan, Tony fè l avèk Axel. Ok? Sa vle di, ou pa bezwen fè pèsonalite. Nou pa plis etènize. Non, non, nòmalman, n ap pale de koreksyon w fè a, men se sou menm beat. Prèske sou menm beat lan. Ou pa bezwen site non moun la pou yo pa fè pèsonalite. Non, non, men tout moun konnen, paske yo toujou di vag etènize l on bò, ou konnen n ap viv nan yon nasyon ki bò yo renmen an, yo pral etènize yo sou li pou yo dèyè kraze. Vag lavi li menm m di w sa, tout sa k pral dèyè kraze m s on kolonèl nan lanfè, m pa bezwen senp sòlda paradi. M s on kolonèl nan lanfè. Paske m renmen dirije. Si mouvman rabòday te lemonde mwen k t ap lepap. E mwen k fè pi gwo bagay nan rabòday. Sa m fè ret on eritaj. Ok, ok, mwen menm m pa pati, m vwayaje. Menm jan a tout moun. Gen vwayaj, gen pati. Ou konprann? Sa vle di la yo rele m e pa vini m vini. M se sèl atis rabòday ki bloke USA la e rele yo te rele m. M kanpe devan konsil. Ou konprann? Sa vle di sa fè m di ti jèn yo lè y ap pale konnen kijan lè w vini a lè yo rele w. M pa vini non m tann yo rele m. Ou konprann? Sa vle di sa m fè nan rabòday poko gen nèg ki fè l menm la a. Yeah. Sa w di m la a? Yeah. M pote rabòday sou do m. Lè m di w sa, nan ansyen jenerasyon an gen ki fè l tankou m gen dwa di w m ap toujou di sa. G-Dolph, e m ap toujou ka di sa menm lè nèg sa ap chèche ran sosyal kounye a ou wè yo vin. Ou konprann? M ap di lòt patnè a, e m ka di Fresh la, nèg sa yo fè sa pou yo fè. Ou konprann? Men pou kounye a, fò nèg yo gen kran pou yo di e vag lavi k kenbe l. Sa fè m kenbe l. Paske on nèg ki gen tout pwa lou sa yo sou do l, nèg k ap frape l, k ap mate l, depi m ka sot nan 2024, m travèse la, m kòmanse on ane 2025, m kenbe l nan gòj, e bon men sa fè. Ou wè, ane m kòmanse an pwogram, ane m kòmanse an hit, ane m kòmanse an everything, pandansetan, M pa gen tout moun yo avè m vre. Moun ki pou ta avè m yo, okontrè menm patizan m trayi m, menm peyizan tounen trayizon, sa vle di m moutre m travèse lamè wouj la. Tout sa k kanpe an wòch, 2025 m ap woule yo, falèz. Ou gen patizan pa w ki trayi w? Non, lè m di w patizan trayi, sa vle di peyi, m nan fim nan san patizan kounya. M pa nan fim nan a patizan. San patizan, san boustè. Pase ban m di w game nan kijan l ye. Depi w kanpe an batri telefòn ou pran twòp boustè w pral anfle. E sa fè nèg yo kounye a ap kriye pou medya ki pa poste yo. Ou konn medya t ap kore yo kounye a medya ap dekore yo.